Nou santi nou kontan nan lè sa pou nou antre lakay ou avèk emisyon Source de Vie. Se emisyon pa w la, emisyon Source de Vie, l'heure est à la prière. E nou santi nou kontan ankò pou nou rejwenn tout fanmi nou yo ki deja chita bò tab la e kote nou pral apwoche devan twòn Bondye d'un seul cœur, d'une seule voix. E ou menm ki poko fè pati fanmi emisyon Source de Vie, nou ta renmen poze w yon senp kesyon, kisa w ap tann? E nou pa ka tann pou nou wè ou menm ki ap fè pati fanmi an. Se poutèt sa, n ap envite ou, ou menm ki poko abòne, ou kapab abòne avèk chanèl sa a, e konsa ou deja fè pati fanmi emisyon Source de Vie. Wi, nou di Bondye mèsi nan lè midi sa. Se yon randevou nou pa vle rate. Kèlkeswa kote nou ye, sa n ap fè, depi lè sa rive, nou toujou fè yon ti poze nan travay nou pou nou al apwoche devan twòn Bondye, à l'instar de Daniel, à l'instar de disip yo ki te toujou al priye nan tanp lan, nan sinagòg lan, pou yo al priye Bondye. Nou di Bondye mèsi ankò d'une façon spéciale, li menm ki pèmèt nou kouche, nou dòmi, nou leve an byen. E kote li pral fè midi, deja nou gentan wè mwatye nan jounen an. E gen anpil moun ki kouche, ki dòmi, ki pa reveye. Men nou menm, se toutafè yon gras spesyal, yon favè spesyal. Ebyen, se poutèt sa, nan lè midi sa, nou pral apwoche devan twòn Bondye pou nou kapab manifeste rekonesans nou anvè li menm avèk de men anlè pou nou di l mèsi. Men li toujou bon, a chak fwa nou pral apwoche devan twòn Bondye, pou nou li kèlke vèsè. Se poutèt sa nou envite w, ou kapab pran Bib ou, ou menm ki poko pran Bib ou, paske nou konnen fanmi emisyon Source de Vie gentan gen Bib yo nan men yo. Nou pral li ansanm pawòl Bondye nan Actes des Apôtres chapit 9, vèsè 32 a 35. Pyè menm t ap vwayaje toupatou nan peyi a. Yon jou, li te al lakay disip yo lavil Jida. Li jwenn yon nonm yo te rele Ene ki te kouche sou yon kabann depi 8 an. Nonm sa a te paralize. Pyè di li, Ene, Jezikri ap geri ou, leve non, ranje kabann ou. Lamenm, Ene leve kanpe. Tout moun ki t ap viv nan lavil Lida a ak nan laplenn Sawon an te wè li, epi yo tounen vin jwenn Bondye. Konbyen moun nan lè midi sa a ki nan menm sitiyasyon avèk Ene, ki kouche avèk yon maladi depi 8 an? Sa ka rive ou pa genyen 8 an avèk yon maladi, men maladi sa a li mete w kouche depi kèlke ane. Sa ka rive gen moun ki ap soufri avèk yon maladi depi kèlke mwa. Gen moun ki kapab genyen 5 mwa avèk yon maladi. Konsa tou, gen moun ki kapab genyen yon ane avèk yon maladi. Men sèl sa m konnen, nan non Jezi, tout bagay posib. Nan non Jezi sa a ke Pyè te site e pou l te pale ansanm avèk Ene, pou l te di l leve, mwen konnen nan lè midi sa, ou menm ki gen yon maladi, nan menm non Jezi sa, maladi w lan, li kapab geri. Men m ta renmen ou mete aksan sou sa. Pyè pale avèk Ene pou l di l nan non Jezi, leve. Kisa m vle di w? Mwen vle di w ou menm k ap koute m nan lè sa, kèlkeswa maladi ke w genyen, ou dwe mete fòs ou e pou pale ansanm avèk maladi an. Pa gen kesyon de nonb dane maladi sa genyen. Sa ka rive ou gen yon maladi depi 10 an, ou gen yon maladi depi 20 an ki kanpe devan w, k ap ba w presyon. Se menm jan an, yon chyen ou kontre ansanm avèk li lannuit. Chyen an, kisa l ap fè? Li la pou l jape. Men chyen an li menm, pandan ke l ap jape, l ap fè anpil pridans. Pandan ke l ap jape, w ap wè l ap gen tandans pou l kouri sou ou e an menm tan l ap fè bak. Poukisa? Paske li la pou l jape. L ap jape w. Men kite ou fè yon jès, ou sèlman fè tankou w ap kouri dèyè l, ou oswa ou sèlman fè tankou w ap bese pou pran yon wòch pou tire dèyè l. Kisa chyen an ap fè? L ap kouri. Paske chyen an pou tèt pa l, li pè. Men kòm li la pou l jape, li pa ka pa jape, li jape. Ebyen de mèm, maladi sa a ki sou ou a, maladi sa a ki sou ou depi dèzane k ap fè w soufri a. Maladi an li konprann, li wè zye w poko louvri pou leve kanpe, pou pale ansanm avèk li, ebyen se sa k fè l ap taye banda l sou ou. Maladi an ki wè zye w pa louvri pou pale ansanm avè l, pou voye l tounen kote l soti a, ebyen li ouvri kò l sou ou, l ap taye banda sou ou. Ebyen nan lè midi sa, menm jan Pyè te rankontre avèk Ene, e l te pale ansanm avè l, e l te di, Ene, Jezi ap geri w. Ebyen mwen wè anpil moun k ap koute m nan lè sa, ki ap soufri depi dèzane, ki ap soufri avèk yon migrèn, ki ap soufri avèk yon do fè mal, ki ap soufri avèk yon pye fè mal, ki ap soufri avèk yon men fè mal. Anpil moun nan lè sa k ap koute mwen, ki gen yon kansè, ki gen yon fribwòm, ou menm m pa konnen, swa yon maladi natirèl, swa yon maladi sirnatirèl, ou menm nan lè sa ki ap soufri, ki gen yon dlo nan zye, ki pa konn ki pòt doktè pou frape ankò. E menm jan Pyè te parèt sou Ene, li te di l Jezi ap geri w, byen kite m di w, ou menm k ap koute m nan lè sa, kounye a menm, nan lè midi sa, Jezi vle geri w. E l pa sèlman vle geri w, li ap geri w. Ebyen, o non de Jezi, leve ou mache. O non de Jezi, leve pran kabann ou, ou mache. Menm jan Pyè te fè l, ou kapab fè l. Osi senp ke sa, pale avèk maladi an. Pale avèk tèt ou. Fè tèt ou konnen, ebyen depi jodi a menm, mwen geri. Maladi sa, li dwe kite m. Se yon sekrè nou vle ba ou nan lè midi sa, avan menm nou pral apwoche devan twòn Bondye. W ap wè plizyè pakou Jezi pandan ke li ap fè mirak. Lè Jezi pral geri pitit fi Jariyis la nan Mak chapit 5 vèsè 41. Pandan ke Jezi rive, epi Jariyis voye chèche Jezi, Pandan ke Jezi rive e kisa l fè? Li sèlman pale avèk ti pitit lan e li di, Tifi, mwen di ou, leve. Ebyen nan lè midi sa, se lè pou pale avèk maladi w lan e pou pale avèk pwòp tèt pa w pou fè l konnen ou geri. Ebyen nan Ak chapit 9 vèsè 36, 33, kote te genyen yon dam ki te rele Dòka. E pandan ke Pyè parèt, ebyen li sèlman pale avèk Dòka e li di, Tabita, leve non. Èske w pa ta renmen pale avèk tèt ou nan lè midi sa? Wi fòk ou pale avèk tèt ou. Se sèlman pawòl sa ou dwe di wi. Maladi sa ou wè ki sou ou depi dèzane a, se paske ou poko pale avèk tèt ou wi. Se ou menm ki ba l tout pòt ouvri sa pou l antre wi. Poukisa? Paske ou ba l kò ou, ou blayi ba li, ouvri kò ou pou li. Li menm, li jwenn chanm, li jwenn salon, li jwenn salamanje, ebyen li gaye kò l. Men ou menm, nan lè midi sa, nou vin ba w sekrè sa. Osi senp ke sa, pale avèk maladi a. Jèn gason sa a, ki te mouri nan Lik chapit 7 vèsè 11, 17 la, ebyen yon vèv ki te gen yon sèl pitit gason. E imedyatman Jezi rankontre avèk antèman sa a sou wout la, e kisa Jezi fè? Kè l touche l pou vèv la. Li manyen sèkèy la e li di, Jenòm, se mwen menm k ap pale avèk ou, leve non. O, gad on bèl pawòl! Gad on bèl pawòl Jezi ban nou nan lè midi sa. Ou dwe pran fòs ou. Ou dwe pale avèk maladi sa, fè l konnen se ou menm antanke sèvant Bondye k ap pale ansanm avèk li. Ou dwe pale avèk migrèn sa a ki ap fè w soufri depi dèzane. Fè l konnen, wi, ou gen lontan w ap fè m soufri, men kounye a la se mwen menm, sèvant entèl, se mwen menm, sèvitè entèl k ap pale ansanm avèk ou la. Kounye a menm se pou w deplase. Jezi di jenòm nan, se mwen menm k ap pale avè w. Leve, la menm, mò a leve. Ebyen fòk ou pran otorite w pou pale sou maladi sa. Di l konsa, se mwen menm sèvant Mita, se mwen menm sèvitè Pòl, sèvitè Bondye a, sèvant Bondye a k ap pale ansanm avèk ou nan non Jezi, deplase, kite kò mwen. Paske Pawòl la, li gen vi ladan l. Pawòl la, li gen pwisans ladan l. Lè w di l, ou dwe kwè li. Ou konnen, maladi an, l ap tande w. Wi, kite m di w maladi sa a, li gen zòrèy, l ap tande w. E li tèlman ap tande w, depi w di l avèk lafwa, fòk li deplase. Li pa kapab rete, fòk li deplase, paske ou mande l pou l deplase nan yon non ki pwisan. Ou mande l pou l deplase nan yon non ki pa nenpòt non, nan non Jezi. Menm jan Pyè te di l pou Ene, leve kanpe, ou menm ki gen yon maladi, ou menm k ap soufri, ou menm lontan ki pa konn kisa pou fè, ebyen men sekrè a, pale avèk maladi a. E pou ale pi lwen, se pa sèlman maladi non, menm linivè a wi, lè w pale avè l li tande. W ap gade Jezi ki te nan yon kannòt ansanm avèk disip yo, nan Mak chapit 4 vèsè 39. Lanmè a boulvèse, e Jezi sèlman kanpe e pou l di van an fè silans, epi l tande. E maladi sa a, kòman l te fè antre? Ebyen, menm jan l te antre a, konsa se pou l soti. Men fòk ou pale ansanm avè l. Ebyen, nan lè midi sa, nou pral apwoche devan twòn Bondye. Ou menm ki gen yon maladi k ap soufri depi lontan, ou potko janm konnen si se pale pou te pale ansanm avè l. Swa ou t ap tann pastè vin priye pou ou, vin enpoze w lèmen. Swa ou t ap tann yon gwoup vin priye pou ou. Swa ou t ap tann yon moun rele w nan telefòn pou l ba w yon priyè. Men ou pa t janm konnen sekrè sa a. Ou pa t janm konnen si se pou pale pou pale avèk maladi sa a. Ou pa t janm konnen fòk ou pale sou tèt ou. Fòk ou pwofetize sou tèt ou. E menm jan Bondye te pale avèk Ezekyèl, li te di, Nonm o, èske zo sa yo kapab reviv? Ezekyèl te di, Seyè, ou konnen. E sètalò, li te di, pwofetize sou zosman sa yo. E l te pwofetize, lavi te antre. Waw, nan lè midi sa, ou dwe pwofetize sou lavi w pou lavi kapab rantre. Ou dwe pwofetize sou maladi sa pou l kite w, deklare sou li pou l kite w jodi a menm e pou leve kanpe e konsa ou va temwanye non, ou va temwanye non Bondye, ou va temwanye grandè Bondye. Wi, gen lavi nan pawòl sa yo. Gen lavi nan pawòl sa yo ke nou pral pwononse nan lè midi sa. Men sèlman kwè l. Sèlman kwè l e fè l avèk lafwa. Fè l avèk lafwa. O non de Jezi. Tendre Pè Selès, Dye tou pwisan, Lalfa Lomega, ou menm ki pa janm chanje, ou menm ki te la yè, ki la jodi an, k ap la detènite an etènite. Ou se Bondye, Bondye ki te kanpe avèk Danyèl ki pa t vire do ba li, Bondye ki pa t di si m te la, men ou te la, ou te prezan. Nan omniprezans ou, ou toujou la, ou pa janm absan. Ou te la avèk 3 jèn Ebre yo nan founèz la. Ou te la, Senyè, pou te pase avèk David. Ou te la, Senyè, pou te pase avèk Estè, pou te ranmase l kote l te ye a. Li pa t gen valè. Seyè, nou di w mèsi dèske ou pa chanje, ou toujou gen menm pwisans. Mèsi pou ton Fis Jezikri ki te vin mouri pou nou. Epi, atravè lanmò li, atravè blesi li, nou kapab jwenn gerizon, nou kapab jwenn lavi. Seyè, nou di w mèsi pou sekrè sa ke w devwale a nou menm nan lè midi sa, ki fè nou konnen gen de maladi, gen de bagay k ap nwi nou, se pou n pale ansanm avè l, se pou n pran otorite n sou li. Ebyen, nan lè midi sa, amèn, alelouya, nou kanpe devan twòn ou avèk anpil oditè, oditris k ap koute nou nan lè sa. Genyen k ap soufri lontan, genyen ki nan amètim, genyen, Seyè, ki rive nan yon lè ki pa konn ki mo pou yo di nan priyè yo ankò, afòs ke yo priye anpil, afòs ke yo jene, afòs ke y ap kriye, ki santi yo dekonsole, ki santi yo dekouraje, ki pa konnen kisa pou yo fè. Gen moun ki rive nan yon pwen ki pa konn ki pòt doktè pou yo frape ankò. Gen moun ki konn tout doktè ki egziste nan Chili. Gen moun ki konn tout doktè ki genyen, Seyè, nan Ayiti. Gen moun ki konn tout doktè ki genyen nan Etazini. Tèlman yo mache kay doktè, men yo pa ka jwenn solisyon. Poutan, solisyon li nan pla men yo. Gerizon an, li nan pla men yo. E nou di w mèsi, Seyè. Amèn, alelouya. Dèske ou louvri zye nou nan lè midi sa a. Kle gerizon an, li nan men nou. Medikaman an, li nan men nou. Solisyon an, li nan men nou. Ebyen, se poutèt sa, Depi kounye a menm, nou pral kòmanse itilize pwisans sa ki nan nou an. Amèn. Menm jan w te di nan Ak premye vèsè 8, nou pral resevwa yon pwisans. Ebyen, pwisans sa, li deja nan nou. Ebyen, se poutèt sa, nan non Jezi, Pyè te itilize, amèn, kòm kle pou louvri pòt gerizon sou lavi Ene. Ebyen, nou menm tou, nou itilize kle sa nan non Jezi. Se pou n leve, pou n kanpe nan non Jezi. Migrèn sa a, migrèn sa a ki nan lavi nou depi kèlke ane, ki ap nwi nou, ki pa vle kite nou, nou òdone w kite nou kounye a menm. Kite nou kounye a menm. Pye fè mal sa, senti fè mal sa, do fè mal sa, m pa bezwen konnen si w se yon do natirèl, do fè mal sirnatirèl, men sèl sa m vin di w nan lè sa, o non de Jezi, kite kò sa, kite tanp Bondye a, ou pa gen plas nan tanp Bondye a. Tanp sa se tanp Sentespri li ye. Se Lespri Bondye sèlman k pou abite ladan l. Dezòmè, nou òdone w depi jodi a ke w kite kò sa, ke w kite kò sa, pye fè mal, ke w deplase, men fè mal, ke w deplase, men k ap tranble, pye k ap tranble, amèn, gòj fè mal, ke w deplase, maladi nan ovè, ke w deplase. Kounye a menm, kounye a menm ke w deplase maladi nan poumon o non de Jezi nou òdone w kite poumon, kite kò sa, soufrans sa, doulè sa, kite tanp Sentespri a, pa gen plas pou ou. Non, pa gen plas pou ou. Fè silans, fè silans, menm jan w te antre a, nou òdone w ke w soti konsa. Menm jan w te jwenn pòt pou antre nan lavi nou, Ebyen nan menm pòt sa nou òdone w ke w soti, ke w deplase dezòmè. Amèn alelouya. Nou pa gen plas pou ou ankò e nou fèmen pòt sa ke w pa ka antre ankò. Non okenn maladi pa ka antre ankò. Nou deklare pòt la fèmen li fèmen nèt. Okenn maladi pa ka antre e ke Sentespri Bondye nou di w byenvini. Byenvini nan tanp lan. Vin renye, vin abite. Wi Seyè, se ou nou vle ki pou renye nan nou. Se ou nou vle ki pou abite nan nou. Mèsi Seyè. Paske pawòl ou di nou, les choses cachées sont à Dieu, mais les choses révélées sont à nous. Mèsi Seyè, dèske w revele nou. Amèn, alelouya. Dèske w revele nou Seyè pawòl sa a nan lè midi sa a. Amèn. Se pou nou pale. Pale sou maladi yo. Pwofetize sou lavi nou. Glwa a Jezi. Paske pawòl la li pwisan. Gen vi nan pawòl la. Gen vi nan pawòl la. Mèsi Seyè. Wi nou deklare sa. Nou sezi gerizon nou. Nou sezi pwoteksyon nou. Nou sezi temwanyaj nou. Dezòmè, amèn alelouya, nat sa a, kabann sa a nou te kouche sou li a, nou leve, nou kanpe, nou sote, nou ponpe, n ap fè lwanj ou, n ap ba w glwa, remèsiman. Mèsi dèske w fè l, mèsi dèske w pral fè l, e mèsi dèske w fè l deja. Tout glwa se pou ou. Seyè, nou pa gen mo non pou nou di w mèsi, men sèlman reswa favorableman lè pawòl ki soti nan bouch nou, glwa a Jezi, les sentiments de nos cœurs, gloire à Jésus, ô Éternel, notre rocher et notre libérateur. Resevwa remèsiman, louwanj, aksyon de gras ki nan bouch nou. Mèsi dèske w fè l pou chak grenn fanmi emisyon Source de Vie. Mèsi Seyè dèske w fè l pou frè Wendy. Mèsi dèske w fè l pou fanmi nou k ap koute nou tout kote. Mèsi dèske w pral fè l pou lòt moun ki pral tande priyè sa nan kèlkeswa lè ke yo pral tande l la, se pou yo jwenn pwovizyon pa yo a, se pou yo jwenn benediksyon pa yo a, se pou yo jwenn gerizon pa yo a, paske la grâce de Dieu, source de salut a, li toujou la pou nenpòt moun ki aswafe, depi l vin nan sous la, l ap jwenn o non de Jezi. Merci Seigneur gloire à Jésus. Wi li te bon pou nou te nan prezans de Dieu, li te bon pou nou te pase ti moman sa ansanm nan prezans Bondye. Nou santi nou byen lè nou lakay Bondye. Nou santi nou byen a chak fwa nou antre nan prezans Bondye pou nou fè yon ti koze ansanm avèk li. Paske lè nou lakay Bondye, nou santi gen lavi, nou santi n ap rejwi, nou santi n ap respire. Fè tout efò, gras benediksyon sa ke w sot resevwa a. Kwè l, epi konsève l. Kwè l, epi konsève l. M ap ankouraje w pou m di w, pa kite okenn dout vin fè w pèdi sa w sot resevwa a. Paske pawòl Bondye di, yon moun ki fin mande Bondye yon bagay ki ap doute, moun sa a pa bezwen kwè l ap resevwa l, paske moun sa a tankou yon lanm lanmè van ap sakaje, ki pa konn sou ki sa l kanpe, ki pa kwè vrèman. Men pa kite w nan nivo sa, kwè pawòl Bondye. Bondye beni w, m ap kite w, pase yon bòn fen de joune. Randevou pou demen si Dye ve, nan menm lè sa. Bondye beni w.